Yeah, yeah. Wè, nou konn sa l ye deja. Sou nou la, m ap salye tout fan nou yo, tout zanmi nou yo ki branche nou, k ap swiv. E m pote yon bèl konsèy pou nou maten an la. Bèl konsèy ke m pote pou nou la, e ki pral ede nou reflechi sou kesyon kowonaviris lan, kiyès ki kapab pwoteje nou ladan l. E m sou highway a la, e m ap fè nou pa de sa. E m swete nou ban m yon ti atansyon. M pral fè 2 remak pou nou maten an la. Moun ki branche yo la, fè m konnen, fè m konnen, m ap tann nou monte la. E m ap salye nou tout nan lè sa a menm. Premye remak m ap fè pou nou, se ke m vle fè nou konprann malgre tout jan kowonaviris ap fè raj, èske w pa janm imajine pa gen yon moun fou ki gen kowona? Hum! Gon pwovèb ki toujou di, Bondye pouse ensèk pou bèt ki san ke. E m ap salye Ronaldson. Ou branche la, m ap di w pataje live la. Pèmèt ke anpil lòt zanmi kapab wè l. Se de konsèy ki kapab ede w reflechi kèlke pa. Nou vle fè w konprann, malgre tout jan w wè kowonaviris ap fè raj nan lemond antye, pako gon moun fou ki genyen l nan lemond antye. E moun fou yo manje atè, yo pa lave men yo, pa fè anyen. Sètadi, le Dieu souverain, le Dieu créateur, li pa bay de pèn a la fwa. E l pouse ensèk pou bèt ki san ke. Nou lè kretyen an Jezikri, lè kretyen nou sòm dè bèt san ke. Nou menm ki kwè nan Jezikri, nou se bèt san ke. Jezikri ap pouse ensèk pou nou. Pouse ensèk pou nou pa vle di ke nou dwe fè enpridans pou nou pa lave men nou, pou nou pa fè yon ta de choz. Puiske li vin legal, sètadi lòske nou di li vin legal, pou moun mete maskariya oubyen mete kach nen, sa eksplike lalwa kapab pini w si yo wè w pa mete l nan nen w. Donk, li nesesè nou menm, nou dwe toujou pran dè mezi de prekosyon, lave men nou se yon sèvis ijyenik, Bib anonse l deja. Sa se premye remak la. Dezyèm remak la. Mwen nan peyi a la map gade tout nasyon nèt paske m nan peyi touristik. Se vre leta egzije pou moun mete maskariya ou di mwens kach nen, jan yo di l an kreyòl. Sa pa anpeche, map di nou sa, sa pa anpeche moun yo lè yo grangou yo nan lari, malgre yo pa gen chans lave men yo sèlman pase yon ti alkòl si yo jwenn li, yo achte pate yo yo manje, yo achte pen yo yo manje, yap bwè krèm. Sa li vrèman parèt ridikil. E sa k bèl nan dosye a si w ap konstate mwen menm la, kesyon kowonaviris la nan konbyen minit ou ka pran l, nan konbyen segond ou ka pran l, a la segond ou pran l. Mwen m ta wè yon moun ki fè tout jounen an nèt avèk maskaliya nan nen l li pa janm retire l, epi l santi l jennen paske pa gen yon moun ki met maskaliya, ki mete kach nen an nan nen l vre, ki pa santi l jennen. Imedyatman li pran l, li pran l, li retire l pou l rale yon souf, epi l kapab tou pran kowonaviris. Èske gon moun ka pwoteje tèt yo vre? Èske mask kariya a li sifi? Non! Seule la présence de Dieu, le Dieu souverain qui protège. C'est pourquoi la parole de Dieu déclare, si se pa Bondye k ap veye vil la, moun k ap veye l la ap travay an ven. Se pa Bondye ki konstwi kay la, moun ki konstwi l la, Se kòve l fè. Mwen menm se Bondye sa k ap veye m. Èske w gen Bondye sa? Ou menm ki pafwa konn fè inyorans, w ap di pa gen Bondye, se lajan w ki Bondye w. Èske lajan ka ba w swen? Èske lajan ka pwoteje w? Kisa lajan ka fè pou ou? Lajan ka fè w achte machin, lajan konfòtab, lajan bon. Ou sou latè tout tan w pa gen lajan gen bagay ou pa ka fè. Men, se Bondye ki ka pwoteje w. Se Bondye ki ka fè w gras. Se Bondye ki ka pran swen w. Se sa w bezwen konnen. Maskariya pa sifi. Alkòl jèl w ap pase yo p ap mennen w okenn kote. Sèlman, Bondye kapab pwoteje w. Si w kwè nan Bondye, ou kapab toujou kontinye fè prevansyon yo, paske Bondye pa ansenye kretyen yo pou yo rebèl, li pa ansenye yo inyorans pou yo inyore sa otorite sanitè yo yo reklame, donk li ansenye nou pou ke nou obeyi a leta, obeyi avèk otorite. Sepandan, la sécurité parfaite vient du Dieu créateur. Au nom de Jésus-Christ, mwen deklare sou lavi w, si w pa inyore Bondye, w ap pwoteje e sou pe ou p ap tande pale de kowonaviris e pou fè volonte Bondye. M swete ke Bondye li beni w. M te vle pataje de konsèp sa yo avèk ou maten an. M te vle fè w wè de remak sa yo. Se atravè yo ou gen chans pou t ap gade zanmi w Belizaire Pierrilus. E m ap di w, al abòne a paj YouTube nou an, al klike sou non Belizaire Pierrilus, e se apati de sa, w ap kapab jwi anpil bèl konsèy ke m pote pou ou. Depi avan kowonaviris, m te konn toujou pote konsèy pou ede w, pou oryante w viv dans la sagesse. Car il existe deux types de sagesse. Il y a la sagesse divine et la sagesse humaine. La sagesse divine, c'est la sagesse venant de Dieu. Ça vient de la parole. C'est en fonction de ce que ou tande, de la parole de Dieu, w ap vin konn kòman pou viv e w ap viv byen, tout moun ap ka wè l. La sagesse du monde, c'est ce que on moun kapab akimile atravè lekòl, swa an matyè griz oubyen nan inivèsite, li gen yon savwa, li doktè, li enjenyè, agwonòm, etc. Sa se la sagesse du monde, li konnen yon ta de choz, kòman pou l viv, kòman pou l konpòte l, le savoir vivre, tout sa yo. Sepandan, sèlman Bib ki ansenye la sagesse divine. Bondye beni w. Sa fè 3 choz ke nou wè maten an. M swete ke gras la kouvri w. Se zanmi w Belizaire Pierre Ulysse ki toujou la pou eklere lantèn ou. Rete sou liy nan. Konnen gen yon Bondye fidèl ki egziste e l ap fè w gras lòske ou nan nesesite. Mèsi. M mande w kapab pataje live la pou nou. M ap di w bon jounen, bon samdi 2 me nan non Jezikri. Ke w gen lapè, ke w gen lajwa maten sa. Mèsi anpil.